Bien les armes. Ouvrez les routes. Ouvrez les routes, s'il vous plaît. Parce que je vais passer dans tous les routes. Je dois passer Bicentenaire. S'il vous plaît, ouvrez les routes pour moi. Je demande la paix sur Haïti. Je demande la paix sur Haïti, s'il vous plaît. La nou nan Togo. Nou nan Ariana, Ariana Lafont, jèn sa de 19 an ki fè yon akonplisman pèsonèl. M peze sou sa, paske on ti jèn nan laj Ariana, 19 an, donk Ariana se on timoun, ki vin sou rezo a a laj de 15 an, kidonk ki gen sèlman 4 an sou rezo a, ki fè eksplwa sa a. Donk se yon eksplwa pèsonèl, byen si, ki vin fè fyète pèp ayisyen paske se nan yon peyi etranje l ale l al patisipe nan yon konkou e l fè flote drapo ayisyen an. E nou kapab felisite sa, e gen anpil leson ke n ka tire nan listwa sa, e talè m pral fè yon ti presizyon pa rapò ak yon pòs ke m te fè epi m te wè ki viral sou rezo sosyal, alòske m pa t di anyen, m te jis krache yon verite ke ou menm ou p ap di paske w blofè. E jiskaprezan, se sa m te di a ki mennen Ariana Togo. Yon ti pitit, Ariana se yon timoun li ye. Ou wè lè l ap pale, ou wè se yon timoun. Se yon timoun, byen si ki pou langaj li poko menm devlope. Si Ariana, pa egzanp, se yon timoun tankou Abigail ki rive Togo la, se bagay tèt chaje nèt, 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 wi. E pa pou pale franse, non. M ap pale de ekla. Paske Ariana se yon timoun li ye. E si kounye a w al gade yon pakèt kòmantè avan sou videyo l, w ap wè yon pakèt nèg ki t ap asele l, wi. K ap pran pòz yo la jodi a, bann blofè, bann kamoken, bann vagabon. Yon timoun Ariana ye. Si yo al mennen envestigasyon ba videyo l, nou gen yon pakèt nèg yo ap mare, wi, pou asèlman, wi. Bann malfèktè. E mwen e nou tou, wi. Tande, avan m ale pi lwen, kite mwen fè yon ti rapèl sou sa pou moun ki petèt pa konnen sa k pase ti jèn sa, Ariana, ki rive Togo, ki al patisipe nan yon aktivite ke yo rele House of Challenge. M sonje m te fè yon ti, lè m te pale sou dosye sa pou la premyè fwa, m te pale sou li once, yon sèl fwa. M pa t pale sou li ankò, men m te bay yon ti detay sou kisa bagay sa ye dirèkteman. Enben, House of Challenge, jan m te di li, se yon konkou modèn ki melanje ak reyalite televizyon, jodi a, rezo sosyal yo, sitou TikTok, antreprenarya, se sa ki House of Challenge. Se yon pwogram kote jèn enfliyansè afriken yo reyini, tande wi, afriken yo reyini, nan yon menm kay, pandan anviwon 14 jou, anviwon 2 semèn konsa, pou fè yon seri de konpetisyon nan plizyè defi. Èske w konprann? Kidonk, House of Challenge se yon konkou ki tipikman afriken, ki pa gen anyen pou wè avè nou. M ap vin sou sa. Donk, se pa sèlman amizman, men li sèvi kòm yon platfòm pou devlope biznis ak talan. E se sa, objektif lan ye menm. Paske anpil nan nou pa menm konn kisa n ap sipòte a. Men an reyalite, House of Challenge li pa sèlman yon amizman kote moun al bay blag etc. Men li sèvi yon platfòm pou devlope biznis ak talan. Sans ap sans li kisa li ye se ke li devlope jèn yo, li pèmèt ke yo gen lespri kreyatif, li ankouraje la kreyativite menm, epi li fòme lidè ak antreprenè. Byen si, paske si w al gade moun ki pase avan yo, w ap wè ki rezilta ke l bay deja. Paske m wè gen anpil reyaksyon, se tankou se pou la premyè fwa bagay la egziste, alòske yo sou uityèm edisyon yo. Donk, objektif prensipal la, se ede jèn afriken, afriken, itilize rezo sosyal yo pou fè lajan. Se pa sèlman vin griyen dada, se pa sèlman vin gouye, danse, di betiz, fè tenten. Donk, espas sa a, li fòme karaktè jèn afriken yo sou rezo sosyal yo pou ede yo fè lajan, montre yo kòman pou fè kòb. Li kreye opòtinite pou yo vin, byen si, grandi pwofesyonèlman. Sa di l fòme jèn afriken yo pou fè yo grandi pwofesyonèlman. Al gade konbyen afriken ki milyonè sou rezo sosyal la. Gade pou wè, w ap wè, w ap wè plizyè. Ok, donk poukisa yo kreye House of Challenge lan menm? Sa di yo kreye l se pou bay jèn afriken yo plis vizibilite, transfòme TikTok la ke yo gen, yo sèvi avè l anpil, yo vle transfòme l an zouti biznis pito. Sa di olye yo pase tan ap griyen sou TikTok lan, yo di griyen an dwe bay lajan. E m sonje m te di, kòman ti kòman ya rele Sendomeng, Black, e pa sa Black, m sonje m te di l sa. Olye l ap plede griyen, moun ap griyen dan sou li, tout bagay, pito l fè griyen yo epi l kreye yon sit epi pou l fè kòb avè l. E sa m te di l. Sa di, House of Challenge, donk li bay jèn afriken yo non sèlman plis vizibilite, men l vle transfòme TikTok la an zouti biznis epi ankouraje kolaborasyon ant peyi afriken yo. Ou wè m ensiste sou afriken, se paske jisteman se yon pwogram ki tipikman afriken. Fondatè pwogram sa a, se afriken ki rele Boven, nou konnen Boven, Boven, kounye a misye li vin, misye vrèman, misye pase prezantasyon la, bagay serye nèt, etc. Ansanm avèk yon konpayi ki yo rele Speed Connected. Donk, se yo menm ki kreye, ki òganize aktivite sa, Boven. Ok? Oubyen Bovan, jan w vle rele l. Donk, pa vrèman genyen yon dat espesifik ke aktivite sa li kreye. Sepandan, si w al gade nan sa k pase deja yo, w ap wè li vin plis popilè, se soti 2023 pou rive 2024. Ok, se lè sa l kòmanse plis popilè, jiskaske n rive jodi a, nan uityèm edisyon an, eben ki vin fè li vin gon lòt popilarite, ki vin gon lòt dimansyon ekstraòdinè. Donk, jeneralman, yo fè li nan plizyè peyi. Men, alò, afriken m ap pale, men baz santral la se Togo. Tankou ane sa a se Togo ke li reyalize, jan n ap gade la. Ki rekonpans yo bay jeneralman lè yo te konn fè l? Afòs ke vin gen plis moun, gen plis antre, kapab gen plis bagay yo ofri. Men avan yo te konn ofri anviwon 2 milyon FCFA. Donk, pou pwojè pèsonèl, e sa yo te konn fè l. Donk, lajan afriken an. Yo te konn ofri 1 milyon FCFA pou ede koz sosyal. Ebyen yo te konn bay tou gadjèt tankou iPhone, iPad, laptop, etsetera, etsetera. Donk, objektif la kisa l ye? Se ede moun ki genyen an lanse oswa devlope pwòp biznis li. Wè, se youn nan objektif prensipal aktivite sa. Bon, m ap fè emisyon lè sa, epozan m ap rele m gade yon pwoblèm, mesye. Sa di ke, jeneralman, yo souvan chwazi 10 patisipan, anviwon 10 patisipan nan kad aktivite sa. Yo mete yo nan yon kay ansanm. Donk, se yon gwo bagay li ye. Paske souvan moun yo youn pa konn lòt. Epi yo mete yo nan yon espas ansanm. Epi yo tonbe fè yon seri de defi, defi kreyatif, pale an piblik. E sa k fè la, m panse sa k fè m di n ke gon gwo leson ki bay nan aktivite sa. Se pa sèlman vin sou TikTok, vin di tapote, tapote, epi griyen mache griyen tou louvri. Gon gwo leson ki bay la. Paske nan challenge lan, yo aprann nou sa n rele defi kreyatif, pale an piblik, strateji biznis. Donk, epi piblik la menm ap vote. Yo voye kado sou TikTok e n ka wè kòman sa fini. Ou konprann? Donk, kounye la, eliminasyon ou baze sou selon pèfòmans plis vòt piblik la. Sa depan de kisa w fè an tèm de pèfòmans, kòman piblik la vote, se apati de la yo pral elimine moun ki nan pati, ki nan, ki ap patisipe yo, jiskaske yo vin rete a 2 dènye moun yo nan kad konkou sa a. Donk li enpòtan paske li kreye opòtinite ekonomik pou jèn sila yo. Ok? Li ini oubyen li mete ansanm plizyè peyi afriken, afriken, li transfòme rezo sosyal yo an zouti devlòpman. Ki sa k pase? Remake, si w al gade nan avan yo, w ap wè ke anpil ansyen patisipan yo vin antreprenè, enfliyansè pwofesyonèl, yo vini lidè nan kominote yo. Sa di se sa lide a, se sa objektif la ye dirèkteman. Donk, kalite konkou yo fè anndan challenge, House of Challenge, se yon seri de challenge, pa egzanp, videyo, TikTok, biznis, sa nou wè yo pale de start-up la, kominikasyon piblik, public speaking, sa di kominikasyon, leadership, kreyativite ak marketing, yo fè tout sa yo nan kad aktivite sa a. Ou konprann? Donk, plizyè peyi deja patisipe ladan, toujou an Afrik. Si w al tcheke w ap wè gen Togo, Senegal, Kamewoun, Kotdivwa, Boukina Faso, Gine, Benen, etc. Se pami peyi t souvan patisipe ladan l. Kounye a, si m ap pale de sèlman Afriken, poze kesyon, kisa Ariana ap fè la a? E se sa m bezwen n konprann. Lè m wè yon pakèt moun sou rezo tonbe, e sa k fè n kraze Ayiti wi, nan kreye divèsyon. On ti jèn ayisyen k al nan yon konkou, olye n fokis sou li, mwen fè yon pòs ki te jis, ki te kòrèk, epi n pral gade avè m si m te bay manti. E jiskaprezan se sa k mennen l Togo. M pa t janm konnen Ariana. M al sou rezo sosyal, epi m wè plizyè moun ap pale de Ariana, Ariana, Ariana ki li trè popilè sou TikTok la. M pa site non l. M ekri sa m pral di la. Poukisa m ekri l? Lè m tande y ap di Ariana, Ariana, epi m ale sou kont li m al gade sa. Kote Ariana? Gade avè m sou ekran, men Ariana. Jan w wè l la. Li pa di anyen. Li pa janm pale. Li jis lage yon ti mizik. Epi l ap souri konsa. Men sa t ba li milyon an wi. Eben, achiv yo la al gade pou wè. Epi m di, o, kounye a, men pou mwen menm m panse l pa ayisyèn, m panse afrikèn li ye. Yon bèl ti pitit, li gen ti pwal sou kò l. Men ni, men yo la sou ekran m nan. Lè fè m di w, ba Ariana gen plizyè fasèt ladan l wi. Ou imajine moun ki lèd yo kounye a k ap pran pòz fache yo pou Ariana? E medam lèd yo ki k ap fache a la a? Epi lè m al gade l, men sa sèlman m wè sou paj li. Sa, jan w ap gade sou ekran m nan la. Bèl ti souri l, bèl sousi, bèl cheve. Epi erezman pou nou, li se kretyèn. Se sa k sove nou wi. Erezman pou nou li se kretyèn paske nan tout ti montre l ap fè a, kèk fwa l fè yon ti montre ti lonbrik li tou piti. Pafwa l fè yon ti montre ti kwis li tou piti. Men l pa deraye. Se sa k sove nou wi. Li pa janm deraye, li jis konsa jan w wè l la. Men se yon timoun tou li ye. Epi lè m ale m di o. Epi m ekri sa, m di men kòman nou vle pou Ayiti chanje? M pa site non l non. M di yon ti jèn ayisyen parèt jèn fi ki plis popilè sou TikTok, daprè sa m wè plizyè moun ap di. Efektivman li prèske, kidonk li potko menm gen 10 milyon lè m te di sa. M di efektivman li prèske gen 10 milyon moun ki abòne ak li. Epi mwen ale sou paj li pou m al gade ki kalite kontni li pwodui ki atire jèn yo konsa. Juste sa beauté. Manti m fè? Èske se manti m fè? FCA? Èske se manti m fè? M al gade paske on ti jèn ki a anviwon 10 milyon moun ki abòne se on gwo bagay li ye. Ebyen m al gade ki kalite kontni l pwodui. Lè m rive sou paj TikTok li, m pa wè anyen ke l pwodui ke sa beauté. Kounye a, al gade kòmantè yo pou wè kis kòmantè anba l. Gason afriken, majorite. Majorite moun ki abòne avè l pa ayisyen. Se afriken yo ye. E al gade kòmantè yo pou wè. Majorite se gason. Donk sispann blòf la. Kisa m te di mal de li la? Epi, moun yo tonbe, kounye a yo pran ti foto l, yo mete sou kòmantè a pou yo ap tag mwen tout kote. O, m te, m pa t vle l, m te, kòmsi m te, m t ap detwi l. Kòman detwi a? Kisa m di t ap detwi l la? Ok, lè m al sou paj li, men sa m wè, èske se pa, se pa sa bote, se yon bèl timoun li ye vre. Èske w konprann? Donk, se yon bèl timoun li ye. Sa di li menm, li pa vann jan medam yo vann sou rezo a, li vann bèl sousi l, bèl souri l, men anpil afriken te pran l pou afriken. E al gade majorite moun ki te kòmante anba videyo l se gason yo ye e pa fanm. Gason yo yo ye. E sa k fè m di w si w ta al gade pou w ap wè konbyen nèg ki t ap asele l wi. Tou piti timoun li potko menm gen 18 an non. Bann malfèktè. Ou konprann? Donk mwen menm se pa nan sans pou m detwi m te di l, men se yon verite m te bay jiskaprezan. Pa gen anyen k mennen Ariana Togo ke sabote e se yon fè. Kounye a medam ki lèd yo sa k fè w wè yo tonbe achte bagay Blonde Light, tonbe achte bagay Flo, Flo, tonbe achte bagay pou yo wè si yo ap bèl men Ariana gon bote natirèl. Sa di menm si w pase douko, body fill ou pap janm rive nan nivo l. Sa di, m pa wè pou kisa n ap joure pale anpil. M pral montre n nan ki nivo nou ye, nou mechan. Kòmsi lide a se konbat TT tout sa l di se konbat TT. Kot sa m te di t grav la, kot sa m te di deranjan, e manti m fè? Se sabote wi ki mennen l, sabote ki mennen l Togo. Paske se li t pèmèt ke l gen konbyen milyon moun. Konbyen jèn k ap pwodwi yon pakèt kontni sou rezo t pa menm gen 100 moun k ap swiv yo. Kote sa m di t deranje a, men s on fè. Okontrè s on fyète n gen yon bèl ayisyèn. S on fyète ke n gen yon pakèt bèl timoun nan peyi a. Benè gen yon pakèt bèl timoun tou. S on fyète. Poukisa w oblije ap joure alòske nou tèlman ipokrit. Kisa m konprann? Tout ayisyen renmen ayisyen parèy yo men se lè ou ap evolye aletranje. Se menm Ariana sa wi. Ticket Magazine nome Ariana pou ane sa a, Influenceuse de l'année Ariana 2025. Mezanmi, m ap gade moun k ap tag mwen poutèt sa m te di a epi k ap joure Ariana. Otikè, e pa de betiz non. Yo konpare l avèk Black. Yo di wi, si Ariana ka enfliyanse l pou yo ba l Black on prim de lane tou. Achiv yo la n bliye yo bann m pataje yo pou nou paske nou sanwont anpil. Nou ipokrit, nou blofè. Al gade kòmantè n te fè lòske Ariana te, dayè se aprè m te pale a. Nou tèlman fè zen avè l, kounye a li vin gen 10 milyon an, li anonse yon konsè 10 milyon ki se yon konsè de remèsiman a Letènèl. Al gade kisa w te di anba flyers konsè la pou w wè, bann ipokrit, bann blofè, bann malfèktè, bann vòlò, bann kriminèl, bann asasen. Al gade kisa w te di ou menm. Al gade kisa w te di anba flyers li a lè l te anonse yon konsè de 10 milyon. Ou tonbe joure l. Oh, kisa bagay, ebyen kounye a tout moun ki popilè ka fè sesi. Kounye a w gentan estime l se Jezi Kri sou latè. Poukisa nou konsa? Se yon peyi difisil men. Epi n panse n ka fè m pè. Bann vagabon. Ou pa m. E pa yo sèlman non. M pataje sa yo paske m te okipe. Se pa de betiz yo di ti pitit la non. Poutèt Tikè Magazine ba li influenceuse de l'année. Betiz! Epi fanm kap jourel, fanm ap jourel, gason ap jourel. Kounya yo tout gentan estime bagay se sovè. Bann ipokrit. Poko janm wè yon nasyon ka ponn moun ipokrit, malfèktè, blofè nan nivo nou. Kounya kisa m konprann? Gon pakèt moun ki fè sanblan yo renmen Ariana e pa vre, se paske yo pwofite pou yo grandi paj yo. Tout moun kap pibliye Ariana e paske yo renmen Ariana. Paske chak sa yo di de li puiske se yon pèp konsa sansasyonèl, epi yo tou pwofite fè ti kòb sou do Ariana. Yo grandi ti paj yo fè ti kòb. Chak sa yo pibliye yo fè ti kòb. Yo tout nèt TikTok, ou pa gen youn ki kreye yon paj sou Ariana li gentan gen plis ke 4 milyon moun ap swiv li. Gen youn ki gen 2 milyon, gen youn ki gen 1 milyon moun ap swiv li. E pa pou Ariana paj la ye non sou Facebook. On fo Ariana li ye. Men l pwofite, woulibè e woulibè nou ye, epi l wè se yon pèp tèt chaje nou ye, sèvèl boukannen, nou sansasyonèl, li pwofite manje sou nou. Epi n ap ban m presyon, pa gen pwoblèm non. Mwen menm ekoute, sa m te di a m kenbe l e jiskaprezan se yon fè. Ok? Se yon bèl ti pitit ki erezman pou nou pa t nan vann imaj tankou lòt yo, jodi a sa te ka fini trè mal. Li vann tèt li, li pa vann anba l. Bravo Ariana. Li vann an tèt li. Ok. Ekoute. Li vann tèt li, li pa vann anba l. Li vann bote l. E se sa bote. Se yon fè. Men li pa devègonday sou rezo sosyal la. Gon mesaj ki lanse la. 1. Ou pa oblije toutouni, ret a kilòt sou rezo sosyal pou popilè. Premye bagay la. Medam yo avè n m ap pale. Ou pa oblije leve toutouni vin sou tiktok kòd tete w tou lage ou sou tiktok pou pou popilè. Ariana montre n sa la. Juste sa beauté. Kounya si w lèd men gwosè nen w menm jan avè m men gwosè fèy bouch ou wap fòse pase body fil ou wè bagay pa mache bon se nòmal ou ka bay pa touye tèt ou non pa touye tèt ou non men li menm li natirèlman bèl ok dezyèm bagay lan se ke Gon mesaj ki lanse se yon elan de solidarite. Gon pakèt bagay nou ka fè si nou vle. Men malerezman, ipokrizi k lakay nou an, nou sipòte Ayisyen se lòske yo nan yon konkou aletranje. Paske m di nou, nan konsè l te anonse a m te wè ki kòmantè n te fè anba flyers la. M te wè sa n t ap di de li lòske Ticket te ba li influenceuse de l'année. Paske l te ankò an Ayiti. Men kou l rive o Togo, nou te sèl chèf k ap ki solidè avè l, se ipokrizi sa ye. Nou pa janm apresye sa n gen lakay nou. Men n ap chèche jisteman deyò pou n ka fè moun plezi. Sa k fè gen anpil nan nou tonbe nan move bagay wi. Paske nou toujou ap chèche fè moun plezi. Nou toujou ap satisfè, ap chèche satisfè moun olye n satisfè tèt nou. Ou wè jodi a la, anpil nan nou fyè ap pale de Corventina. Men se nou menm tap rele l tap trete l mal gason lè l tap jwe an Ayiti. Oh ti mal gason sa m pa ka wè l. Kounya jodi a n ka wè l pa sa? Bann foulay. M sonje wi, Yama Laurent Canada. Menm yon paspò ayisyen non l pat ka genyen. Men kou l ap pase sou sèn nan o Canada, epi wi nou akeyi l, nou pran l. Abigail Alexandre li sot fè fyète n la an Frans. Men pandan l rive an Frans la, nou konnen l egziste. Tout medya ap rele l ba l entèvyou men avan yo pat konnen l non. Paske nou son peyi konsa. Nou son peyi konsa. Nou pa aprann ankouraje valè n gen lakay nou yo. Nou pa aprann ankadre sa n gen lakay nou. Men n toujou bezwen fè konpetisyon, fè challenge pou n montre se nou, e a, e nou l ye, e nou l ye. Alòske lakay nou, nou trete moun yo kou fatra. Nou sou blòf, man. M pa ka nan ipokrizi. E kounye a w anpeche m di sa m panse, sa m konprann. Alòske se yon fè, it's a fact. Sa m di a se yon verite, ou wè sa m di a wi, men w ap eseye manipile moun, detounen atansyon moun, paske nan lespri pa w se kraze tete bann ti vòlò. M konnen malfèktè n ye, mwen m pare pou nou dan dan l ye wi. Alòske w wè se yon verite l ye. Al gade majorite moun ki abòne ak Ariana se gason epi afriken. Se yon ti ponyen ayisyen k abòne avè l, paske yo te pran l pou afriken. E kounye a sa ki vin remonte kesyon an, se paske se yon pwogram ki tipikman afriken, pa rapò ak sa popilarite, byen si, eben ki sa k rive? Gras ak popilarite l, yo envite l patisipe e l ranpòte l. Se yon fyète, se yon bèl bagay. Men se yon eksplwa ankò pèsonèl kòm ti jèn de 19 an ki pral rete nan achiv li nan karyè l. E se moman ideyal pou l pran desten l, pou l pran lavi l an men. Paske jisteman, le génie n'a qu'un siècle e ou pa janm rate, ou pa janm jwenn opòtinite plizyè fwa. Ou jwenn, ou jwenn li once, on sèl fwa epi ou pwofite de li. Felisitasyon Ariana, m sur ke ou trè edike, ou pa menm jan anpil evade tèt sèvèl, tèt sèvèl poul ki sou rezo a. Sa m te di a m te klè, e jiska prezan m kenbe l, e s on fè, pa gen anyen k mennen w Togo ke ta bote. Natirèl, bèl ti pitit, san foulay, se pa ni bagay body fill, se pa refè kò, Se pa pil vye grèf tenten, grimas, se jis tou natirèl ke l fèt konsa Bondye fè l konsa, e se sa k mennen l Togo. Ke w vle l, ke w pa vle l, se yon fè. Paske se li k ba li otan de moun k ap swiv li, ki vin fè l enpòtan nan zye tout lòt tiktokè nan zye atravè lemond. Pou m fini sou sa, gon imaj ke, alò pami plizyè imaj Ariana voye, gon imaj ki atire atansyon m se sa. Genyen yon pwovèb nou di lakay nou dèyè chak òm, grand òm, gen yon gran fanm ki la menm si w pa wè l. Li osi valab tou dèyè chak gran fanm, genyen yon òm ki la menm si w pa wè l. Pa egzanp, Nerline Valcourt se yon tou limen sou rezo sosyal. Men l gon Mister Valcourt ki nan bak li, ki toujou la pou li nan moman difisil yo. Darline Georges Jean Pierre genyen yon Mesye Noël ki nan bak li lè l an difikilte, pou m site sa yo sèlman. Men nan le ka de Ariana, Ariana gen sè li, e m kwè se marasa yo ye. M pa konn kòman sè l la rele. Kòman sè l la rele? Nou menm ki swiv yo byen. Sè Ariana avè l pandan tout pakou yo, men l pa janm kòmsi li pa sou moun. Li pa sou moun kòmsi dan devan, menm jan anpil nan nou sou rezo, dan devan, tou limen, tou sou moun, nou pa konprann anyen nan anyen. Sèlman parèt sou moun dan devan. Sè Ariana li pa dan devan. Alòske li nan do Ariana ap sipòte l nan tout bagay yo. E mwen felisite l'humilité de Ariana. Sa konpreyansyon, sa sajès. Li konprann jisteman ki enpòtans sè l la genyen pou li. Aprè l fin resevwa pri a, li di sè a vini pou n selebre l ansanm. Men yon imaj ki te atire atansyon m se imaj sa a. Men l sou ekran m nan la. La a, y ap rele l, li menm se sè a l ap rele. Li di sè a fò w vin pran ti limyè sa a avè m. M pa ka, m pap kite espas lan san w pa vin pran ti limyè sa a avè m. Wè, l ap pale, l ap di, sè a vini, vini, vini. L ap tann sè a vini pou l anbrase l. Ou santi jisteman la konplisite ki egziste antre de a. Sa se yon bèl imaj. Sa se yon trè bèl imaj. Wè, se yon trè bèl imaj. Vwaye. Li di sè a fò w vin pran limyè sa a avè m. Kòman l rele? Kòman sè a rele? Jeffnica, Jeffnica, Jeffnica. Ok, Jeffnica. Ok? Jeffnica. Se yon trè bèl imaj. J'apprécie. Félicitations. Ok? Kidonk, mwen felisite Ariana pou akonplisman pèsonèl sa a, ki ap rete nan achiv li nan karyè l kòm ti jèn de 19 an. Se tout yon fyète pou fanmi l, manman l an patikilye. M sur ke papa l, lòt pwòch ke l genyen, E son fyète egalman pou tou le peyi paske se yon konkou ki te òganize an Afrik. An règle jeneral, yo sou uityèm edisyon, donk 7 edisyon fèt deja, se sèlman Afriken ki ladan l. Se pou la premyè fwa yo envite yon peyi etranje e ki ranpòte l, m panse sa vle di anpil bagay. Ok, men m pa t ap ka pase sou sa pou m pa t fè n santi nan dimansyon pakèt nan nou ipokrit, nou blofè, nou sousou. Nou blofè anpil, nou ipokrit. Sa di tout fyète nou, se lè moun kite Ayiti. Men lè moun nan Ayiti l anba pye nou, nou pa gade l pou anyen, nou pa gade l pou fatra. Paske se menm Ariana sa jodi a n ap voye anlè, n ap lapide, depi yon moun manke pale nou kouri dèyè l. Alòske se menm li menm Tikè Magazine ba li enfliyansè lane nou lapide l, nou joure di betiz. Li envite n nan yon konsè 10 milyon, nou lapide l di l betiz. Men kou l al otogo, nou gentan wi dan devan. Bann ipokrit. M wè nou, m konprann nou. E sa k fè sou rezo a, m trè sadik avè nou tou. Si w vle w vle, w pa vle zafè w, ou pa itil mwen anyen anba live la, la vin fè zen. E sa sèlman w fè. Vin fè zen, chèche zen, pale anpil. Ou pa itil mwen anyen anba live lan la. Bann ipokrit, bann blofè. M salye Gesny Pierre Louis frè m. Gade Gesny Pierre Louis, mizè l pase lè l pral nan yon aktivite. Sa di se sèlman lè l soti Site Solèy la l ap soufri a la nou pa konnen l. Li rive chili ap eksplwate. Kounye a kèk moun kòmanse wè l. Men jiskaprezan leta ayisyen pa janm sipòte l non. Men kou l al nan yon aktivite yo pran vizibilite a. Tout ministè gentan prezan pou ap sòti nòt. Men kou l pral nan yon konkou, li pral reprezante Ayiti, yo pa janm sipòte l. Bann malfèktè. E sa m di w wi. Tankou, kòman l rele? Katoubilou. Sa ankò yon lòt zonbi ki pa janm konprann sa m ap di an. Ou pa Ariana sou ekran, juste sabote. Ki ògèy w ap pale? M di w yon verite pou w pa konprann, paske w menm se yon egare w ye, ou sèlman ap la, vin like, tapote, tapote, tapote. M di w juste sabote, ou menm ki lèd, gade w nan kouri. Gade w menm ki lèd, ou nan kouri, w ap eseye pase bòdi fil epi w lèd pi rèd. Ou konprann? Bouch ou yon jan, nen w yon jan, sousi w yon jan, zo w yon jan. Ou pa ti pitit sal menm, se yon timoun Bondye fè ak de men. E pa Previlon t fè l non. Ayayay! Antouka, Ariana, welcome back. M swete, kilè l ap retounen la? Eh, Ariana, li pral Lachin. Mwen m wè l gen tikè Togo Lachin, li pral Lachin avan. Li pral Lachin avan. Kite m felisite tou Fondasyon Frè Luckson Zòn pa fè moun, paske yo an Frans wi la. Oh, Dyaman an Frans. Dyaman an Frans. Dyaman, Job, Delson, yo an Frans. Yo an Frans la wi. Rete. Ou wè lavi? Dyaman konn Frans avan TT. Enben, èske w wè lavi? Men dyaman, men dyaman konn Lafrans avan TT wi. Èske w wè lavi sa, papa? O Letènèl, kounye a, kòman pou pa sipòte travay frè Luckson Zòn pa fè moun? Misye ap fè yon travay kolosal. Nou remèsye, n felisite. Men m bliye non nèg yo wi, yon seri de nèg k ap fè yon bon travay Lafrans. Misye gen yon aktivite wi sou Gantye a la. Misye ap fè gwo travay lotbò a. Ah gade m bliye non zanmi an wi. Misye ap fè bon bon travay. E felisitasyon a tout lekip. Ou konprann? Donk se sa bagay lan ye. Donk sispann blòf la. Mwen m pa dakò nan blòf la mwen menm. M pa dan anyen pou m detwi Ariana, m te bay yon fè e jiskaprezan se yon verite. Pa gen anyen k mennen l Togo ke sabote natirèl. Se pa body fil. E pa body fil, e pa vye grèf bagay che, kreryen cheval, e pa yo. Sabote nati, natirèl. Ou menm si w lèd kounya, degaje w, fè yon jan, fè yon jan jere bagay yo, sinon w pap janm rive nan 10 milyon. Menm si w te pwodui tout kalite kontni, w pap janm rive nan 10 milyon, paske w twò lèd, ou twò lèd, ou twò lèd, ou twò lèd. Ariana, bon bagay, felisitasyon, ok. Kenbe la. Eben, ou pa wè pil moun lèd yo toujou dan devan, alòske yo wè se bote tifi a t mennen l. Mo previlan tou yo nèt tacha, eben se yon verite. Moun sa yo previlon t fè yo epi yo pi cho devan bann ap pran pòz yo paske m ekri yon verite. Alòske yo wè se yon fè l ye. Se bote tifi a t mennen l Togo t ba l 10 milyon. Yo menm yo tou lèd wi ap fè makak mache tag mwen tout kote wi ou m tap detwi detwi kisa. Kòmsi menm kreyòl m ekri ou pa konprann? Paske misyon w se wè si w ta jete TT tout sa l di sa deranje. Bann malfèktè, bann vagabon, bann kriminèl. Se mwen se nou tou wi. E mwen. Gon pakèt k al asele tifi a nan paj li a. Yon timoun li yo pat konnen. Yo pat konnen. Y al asele l anba paj li wi. M wè tout kòmantè yo. M ta pataje yo menm. M ap gade yon seri de nèg k ap asele l wi. Lè sa l gen 15, 16 an, 17 an wi. M fawouchè Sofi. E bon w wè se yon verite l ye. TT pa di pitit Bondye lèd. Bon yo lèd vre. Ou pa janm wè kote moun lèd pi estera pi sou moun? Pi estera wi. M poko janm wè bagay sa mwen menm. Yo pi estera wi.